Se yè m wè vwazen an anba kay pandan l ap benyen. Mesye, bagay la etone m, mesye, m pa ka pa rele vwazen non. M pran nimewo vwazen an mwen. Alo vwazen, kòman w ye? Se Rose. Ah, ou pa t konn nimewo sa vre non vwazen. M fenk gen nimewo sa vwazen. Mè wi vwazen. Eskize wi si m rele w nan lè sa vwazen paske yon bagay m bezwen esplike w vwazen. Vwazen, madanm ou gentan al travay? Vwazen, oh, vwazen. Yon blag m pral esplike w vwazen. Oh, vwazen. Ou menm ki gen tout moun sa sou ou, vwazen. Hey! Vwazen, m tèlman sezi m pa ka pale. Vwazin nan te konn ap esplike m kiyès ou ye, m pa t konnen si se vre. E yè m wè ki moun ou ye, vwazen. Oh! Hey! Vwazen! Ou menm ki gen tout gason sa a nan kanson w? Vwazen, eskize wi. M pa vle deranje w, m pa vle fè w fache. E sa k fè m te bezwen konn si vwazin nan la, m rele w pou m te ka ba w blag la. Men vwazin nan te konn ap pale m de ou lontan. M pa t janm ka kwè sa vwazin nan te konn ap di a. Se yè vwazen, pandan ke w ap benyen dèyè kay la, m kanpe nan fenèt la vwazen. M wè yon bagay vwazen. Sa m wè a se vre? Hein? Sa m wè a se li menm vwazen? Oh! Vwazen, depi lè m fin wè bagay la vwazen m pa dòmi. Lè mari m mande m sa m genyen vwazen, m di l se yon pwoblèm ke m genyen. Kounye a mari m mande m ki pwoblèm, èske se lanmou, èske se bagay m bezwen fè, m di vwazen, m di, e lè m ap dòmi maten, lè mari m nan reveye, li di o l tande m ap di vwazen, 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 gade yon manch. M sezi wi! Kounye a m kouri vire pawòl la, m di cheri e pa sa vre, gèlè e pa sa w, gèlè w mal tande. Hein? M di gèlè e manch pa w la ou te panse m t ap pale. Pitit, vwazen? Eyy vwazen, fò m wè, fò nou rankontre a de vwazen. Ou mèt di m m ap veye kan mari m pa la. Wi, w a pase nan pòt pa dèyè a, si mari m ta vin vini, pou m ka di, ok, pou m ka di vwazen, se pòt la k te demoute epi w te vin ede m ranje l. Ou konprann sa m di w la vwazen? Bagay sa m wè a vwazen, l pa ka rete pou sèl vwazin nan. Non, pa gen moun k ap konnen vwazen. Kiyès moun ki pral pale bagay? Bon, m ta fin wè bagay sa vwazen, ou fin moutre m gwosè bagay, gwosè bagay presye sa vwazen, ou konnen m ta pral moutre moun li? Hey! Ebyen vwazen, m pa konn sa m vle. Ah ah, mwen menm Rose. Bon, se bagay sa yo m renmen. Hey! Gwo man. Oh! Vwazen, m ap peye w aprè sa vwazen. M ap peye w aprè sa. Ok, ok vwazen, pa pale fò pou moun pa tande. M pa vle pou si madanm ou ap vini pou l tande paske l te gentan esplike m. Se paske madanm ou te gentan esplike m kounye a la m di sa l ap di a fò m wè si se vre. Kounye a m veye, m veye, m veye kan w ap benyen, m al gade nan fenèt la. Lè m voye je m tonbe sou bagay la vwazen, m manke tonbe, m manke endispoze wi. M manke endispoze vwazen. M tèlman sezi. E ti gout dlo m kouri al bwè. Mezanmi. Hey! Men m pa ta swete pou madanm ou al esplike yon lòt zanmi l sa non. Men si l ap mache esplike zanmi l kòman manch mari l ye, m panse ke tout zanmi l yo ap prèske anvi wè manch mari l wi. Ebyen oke vwazen, demen si Dye ve demen maten bonè, kan mari m al travay m ap vin rekonèt manch lan tande. Fò m wè ki gwosè l, fò m manyen l pou m wè ki pwa li. Oke vwazen, dakò babay, babay vwazen. Se, hey! Mezanmi, m pral moutre vwazin nan jòj. An vwazin nan vini, oh! Rose! Mari m gon manch, li gon manch, li gon manch. Kounye a, oh, lè w tande l pran m, li fè m ri, li fè m sesi, li fè m sela. Epi kounye a la, l konnen m pa ta pral anvi gade. Epi, ay. Chita la, lè w gen afè w, lè w gen bagay nan fwaye w, lè w gen mari w, chita la esplike zanmi. Konnen zanmi pa pral anvi wè. Esplike zanmi. Enhen, esplike zanmi. Oh, moun nan manyen w byen ou esplike zanmi. Li kouche byen avè w esplike zanmi. E sa cheri doudou, ou k ap wè l. Mwen menm m pral montre w jòj.